Check, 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 one, two. Check, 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 check. Bonswa tout moun, bonswa Kiko, Lyrics and I back. Nou tounen nan studio. Bonswa, nou trè kontan. Nou vin anonse nou ke nou tounen nan studio. Se egzakteman nan menm kwizin nan premye manje a te kwit. Vwala. So, nou retounen, nou vin anonse nou sa paske nou t ap mande l, chak fwa yo rankontre m nan lari, y ap di m, Kiko, kilè n ap fè yon lòt bagay? So, mwen menm ak Kiko, nou retounen nan studio. Nou gen yon bagay ki trè enteresan. Vwala. N ap di tout moun mèsi pou sipò yo te ba nou pou premye mizik la. Premye mizik la. Moun t ap mande kilè n ap tounen nan studio. Now we are back. Vwala, we back. It's for real. And then nou jwenn ni. So, n ap remèsye tout moun ki te avè nou avan yo. Sponsor Wally, Sioufa. Sioufa, Sioufa, Sioufa! Deja, dezyèm mizik sa nan wout lan, gen Goute m, nou ka wè. Goute m rèd, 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 rèd. Ki jan m abiye. Vwala, Goute m se sponsor ofisyèl. Ki avè nou nan, Goute m nan se yon ji, se yon pwodui yon Ayisyen fè, li fèt an Afrik, alò li distribye an Afrik, li distribye Ozetazini kounye a, nenpòt, nan kèlkeswa sipèmache ou rive ou jwenn Goute m. Donk se yon ji a baz fwi. E nou konn sa li deja, mèsi pou sipò a yo bay. So, Kiko, nou te vin di moun yo nou tounen, men. Vwala, nou vin di moun yo. N ap fè yon lòt bagay. Vwala, nou vin di moun yo nou tounen, se ofisyèl. E m panse se, vwala, la deuxième chanson. Se pa une plaisanterie. Wi, n ap koud li la. N ap kwit li la, nou nan studio, se sûr, nou ka wè bagay yo la, se pa foulay. E nou vin bay moun yon lòt bagay. Paske, o, Ou konnen. Si l pa pi byen pase pa nan dènye a, nou mèt bay vag, kenbe nivo a. Kenbe nivo a. Bon, e anpil fwa mizik gen sa. Si w ap gade sou sa w fè deja pou w pa depase l, ou p ap janm fè mizik. Ou p ap janm fè, paske chak okazyon vin avèk egzijans pa yo. Egzijans pa yo, epi e karakteristik pa yo. Vwala. Gon manje w te manje jodi a ki te gou paske w te grangou tou. Vwala. Donk kounye a w ka pi grangou, nou yo ba w moun ki mwen gou tou, manje l tou. Vwala. Se sa. So, mèsi pou moun ki fè mizik lan. Lè m t ap kontwole talè a sou 3 chèn, chèn pa m ak pa w, odyo, videyo, nou gen 25 milyon views. Waw! 25 milyon! Waw! An dènye fè 25 milyon sou 3 chèn sèlman, san konte moun ki entèprete. Nou pa kontwole bagay Facebook. Non. E bagay mwen fè sou Facebook, emisyon m pale, ti ekstrè, nou pa kontwole Facebook. Li pale san pale an dènye. Non, e si se, jan m di w la, si w t ap gade siksè yon mizik, ou pa t ap janm fè ankò. An dènye gen valè l, se Gazzman ki pa t vle ba l valè l. Gazzman di l pa ka di byen jiska prezan. Gazzman ak Carel pèd. By the way, yè swa m wè Babou yè swa. Gazzman yè swa m wè Babou papa. Bon, kòman fè fanm nan depi pa, depi pa, epi li, Gazzman! An dènye, fò w chante. Fò misye entèprete l? Gazzman, ou ka, se disip jwenn mwen an dènye semèn sa. M ap trip sou Gazi, Gazi. Gazi. Gazi, tcheke, tcheke, tcheke WhatsApp ou. Gazi, yè swa m wè Babou papa. M pa nan zen an non. Ou ki ta pa la, yè swa m wè Babou papa. M kriye. Ou kriye? Gazi di m yon pawòl li nonmen non Gazzman ladan m pa ka di l. E l pa t pou kò l. Èske nou tande mezanmi? Bay Gazi. Èske nou tande? Babou pa t pou kò l non. Fanm nan depi l kit, depi l pa avè w ankò, li fè tèt li bèl. Kòmsi lè l avè w la m pa konn si l ap fè neglijans, depi l pa avè w ankò. E lè sa a, l al nan djim, vant plat. Mwen Babou, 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 mezanmi, Babou, Babou. Babou, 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 Babou. Se pou son lòt moun k ap di Babou, Babou. Ok. Gazzman! Gazi, Gazi. Fò w chante an dènye pou Babou, l ap tounen sou chante. Ap tounen nan baz li. Ken Doudou, n ap salye Ken Doudou disip. Ken Doudou. E, bon, nou tounen. Nou tounen nan studio. Gazzman pral. Non, fwa sa Gazzman ap renmen sa. Gazzman di konsa, mwen menm, m tande mizik lan, m pa ka di byen. M pa ka di mal. M pa ka di mal. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, on sèl, mwen menm m ka di byen. Mwen Babou byen anfòm. Mwen menm m ka di byen. Mwen m wè Babou byen anfòm. Babou anfòm. Mezanmi, m pa ladan non, mezanmi. M pa ladan, ki va byen trip. M pa ladan. M pa ladan. Kòman w pa ladan? Nèg la di w l pa ka di byen, l pa ka di mal. Nan tande yon mizik kòm mizisyen. eksperimante, li di w konsa wi, ou pa ka di byen, ou pa ka di mal. Mwen menm, Gazzman e afè pa m ou ye papa, mwen m ka di byen papa. Bon m te Babou, li byen anfòm. Yèswa, epi di m yon pawòl nan zòrèy. Tonnè boule m, Babou di m yon pawòl nan zòrèy yèswa. Babou! Ekri sou Facebook, di m sa w te di a, ou k pou di afè w. Men koze. Mwen m pap di l. Yo pral koupe ti pati sa. Yo mèt koupe l la bon se pou sa. Bon m pa pou yo koupe l men m ap di l. Wè Babou, sa w te di m nan zòrèy yèswa de Gazzman nan, ou k pou ekri l, m pap di l. Ou konn sa animatè m yo, ou panse m nan zen, ou panse m nan tripotay, m pap di l. Ou k pou di afè w. Samy? Ou k pou di afè w. Antouka. Ou k pou di afè w, Babou. Babou, m konnen grenn nan bouda w ye, di afè w. Non, sa li di a ou ka di m, nou ka fè yon mizik avè l. Fè yon mizik avè l. A pa w la. An dènye pap janm pase mòd, sa se mizik. Mèsi, mèsi, mèsi. Pa m, nou te ekri pou mwen ak pitit mwen. Waw! Mèsi, mèsi anpil. Ou konn sa k pi enpòtan nan bagay an dènye sa? Lezanfan. Wi, timoun yo renmen l. Timoun yo renmen sa. Li pa endesan, videyo a pa t bagay. Yeah, nou pa pale de bacha wa pete. Yep, yep, Se, yeah, ou ka jwe l tout kote. Wi, li ka jwe tout kote. Ou ka jwe tout kote. Tout kote. So, nou retounen nan studio. Ou vle ba moun yon goute? Oh, lage l nan tèt la. Lage l nan tèt la, nan tèt la.